Sòm 57. Gen pitye pou mwen, Bondye. Gen pitye pou mwen, paske se bò kote w m ap chèche pwoteksyon. Se anba zèl ou m ap kache jouk lè danje a fin pase. M ap kriye nan pye Bondye ki anwo nan syèl la, nan pye Bondye ki fè anpil byen pou mwen an. L ap rete nan syèl la, l ap delivre m anba men moun k ap pèsekite m yo. Bondye va fè m wè jan li renmen mwen, jan li toujou kenbe pawòl li. Mwen kouche nan mitan yon bann lyon ki prèt pou devore mwen. Dan yo pwenti tankou flèch, tankou frenn, lang yo tankou yon ponya byen file. Bondye, fè wè nan syèl la jan w gen pouvwa non. Fè wè pouvwa w sou tout latè. Lènmi m yo tann yon pèlen sou wout kote pou m pase a. Kè m sere anpil. Yo fouye yon gwo twou sou wout mwen. Men, se yo menm ki tonbe ladan l. Bondye, mwen pare, wi, mwen pare. Mwen pral chante, mwen pral fè lwanj ou. M ap souke kò mwen, m ap leve, m ap pran gita mwen, m ap pran bandjo mwen, mwen pral fè solèy leve. Senyè, m a fè lwanj ou nan mitan pèp yo, m a chante pou ou nan mitan tout nasyon yo. Ou renmen nou anpil anpil, ou toujou kenbe pawòl ou. Bondye, fè wè nan syèl la jan w gen pouvwa non. Fè wè pouvwa w sou tout latè. Se te Sòm 57. Ke Bondye kapab beni w.